Èske w ap viv nan yon apatman? Do you live in an apartment? Èske w ap viv nan yon apatman? No, I live in a three-bedroom house. Non, m ap viv nan yon kay twa chanm. No, I live in a three-bedroom house. Non, m ap viv nan yon kay twa chanm. Do you live with your husband? Èske w ap viv ak mari w? Do you live with your husband? Èske w ap viv ak mari w? Yes, I live with my husband. Wi, m ap viv ak mari m. Yes, I live with my husband. Wi, m ap viv ak mari m. What about the kitchen? E kwizin nan? What about the kitchen? E kwizin nan? The kitchen is small. Kwizin nan piti. The kitchen is small. Kwizin nan piti. But the dining room is huge. Men sal a manje a gwo. But the dining room is huge. Men sal a manje a gwo. I would like to see the house. Mwen ta renmen wè kay la. I would like to see the house. Mwen ta renmen wè kay la. What day are you coming? Ki jou w ap vini? What day are you coming? Ki jou w ap vini? Do you work every day? Ou travay chak jou? Do you work every day? Ou travay chak jou? I don't work on Sunday. Mwen pa travay dimanch. I don't work on Sunday. Mwen pa travay dimanch. I go to church every Sunday morning. Mwen ale legliz chak dimanch maten. I go to church every Sunday morning. Mwen ale legliz chak dimanch maten. Can you come in the afternoon? Ou ka vini nan aprèmidi? Can you come in the afternoon? Ou ka vini nan aprèmidi? What do you do with your free time? Kisa ou fè ak tan lib ou? What do you do with your free time? Kisa ou fè ak tan lib ou? I play tennis with my husband. Mwen jwe tenis ak mari m. I play tennis with my husband. Mwen jwe tenis ak mari m. Your husband is working. Mari w ap travay. Your husband is working. Mari w ap travay. My husband is working. Mari m ap travay. My husband is working. Mari m ap travay. Do you want to go to the pool? Ou vle ale nan pisin? Do you want to go to the pool? Ou vle ale nan pisin? I like to swim in the pool. Mwen renmen naje nan pisin. I like to swim in the pool. Mwen renmen naje nan pisin. Do you like to go shopping? Ou renmen al fè makèt? Do you like to go shopping? Ou renmen al fè makèt? Yes, I like to go shopping. Wi, mwen renmen al fè makèt. Yes, I like to go shopping. Wi, mwen renmen al fè makèt.